Sètadi, yo jis itilize l yon fason ke yo bay anpil lòt peyi. Kòman yo itilize l? Se pa machin yon peyi ki soudevlope pa genyen, men il sifi ke ou ka bay tèt ou objektif pou di konsa, tèl bagay m kapab pwofeksyone, tèl bagay m kapab bay tan pou li, m kapab fè l. E m ap pwofite nou chak ki la, jèn, vye, tout moun ki ta renmen aprann mawokinri, ki ta renmen aprann fè valiz, recouvrement des chaussures, ki ta renmen fè de bagay ke ou pa t janm imajine. M ta renmen ke nou jwenn posiblite nou bay tan nou. M ap pwofite envite nou chak la, nan yon seminè k ap fèt la, yon seminè ki an kou. M ap ba nou demi bous, e seminè la nou fè l 5500 dola, 500 pou enskripsyon. M kwè ke chak moun ki ta renmen konn fè pwodui sa, e m bezwen de fòmatè tou, paske menm jan objektif m kwè Donald genyen pou l ta fè anpil jèn konn mete rad li, m ap adisyone sa l di an, non sèlman pou l ta renmen anpil moun mete rad li, men pou l ta fòme plis jèn pou yo pa konsome twòp bagay aletranje, pou yo kapab jwenn yon mwayen pou yo kapab siviv. E de mèm tou, m ta renmen jwenn de fòmatè, de jèn ki vrèman ki aksantye sou atizana, k ap fè anpil bèl bagay. Menm soulye nou wè n ap mete aletranje yo, nou kapab mete yo tou. Il sifi ke nou jis gen yon nosyon de kòman yo fabrike yo. Pou m pa twò mize, sa m vle fè nou konprann plis, e si nou gen objektif, nou pa konsantre nou, nou pa fokalize nou sou li, m kwè ke nou p ap janm kapab arive fè pwogrè. Yon moun k ap viv san objektif, san detèminasyon, m kwè ke ou p ap janm bezwen fè l. E yon sèl fason ou kapab reyisi, se lè w pran chans pou bay tan ou nan fòmasyon. Kèlkeswa moun li ye a, li te pase yon kote, li te pran fòmasyon de tèl metye, e sa pèmèt ke tou objektif ou tou, alèd de metye ou pran an, sa pèmèt ke objektif ou te ka tou e materyalize. Anfen brèf, mwen kontan anpil, m kontan anpil, sa fè m plezi m wè anpil jèn la, pa rete san fè ryen. Jis leve le maten bonè, ou jis di jounen an fò m kwonometre pou m di tèl tan m ap fè sa, m ap fè sa mèkredi, jedi m ap fè sa. Si chak fwa nou leve nou ka kwonometre tan nou, nou kapab gen objektif pou jounen an, pou semèn nan, pou mwa, n ap fini pa bay tèt nou abitid e dezyèm abitid la nou ka mete lakay nou, k ap pèmèt nou viv. Pa rete konsa fè mizik, tande tout bagay, men bay tèt nou objektif pou n di, ane sa k ap vin la, fò m ka fè yon bagay. Ane sa k ap vin la, fò m ka sote yon etap. Sa fè m plezi anpil m wè nou e mèsi anpil, mèsi anpil a tout staff la. Sa fè m plezi, m panse yon moun ki ta renmen gen valiz sa yo, m gen anpil jèn, m gen 37 jèn ki sou responsablite m, fòmatè, e pa moun m bay kou a non, sa se sont des formateurs ki pèmèt mwen jwenn plis posiblite, sètadi se yon machin mwen gen. M pa gen machin nan fizikman endistriyèl la, men akoz mwen fòme plizyè moun, si yon moun bezwen 4 douzèn, 5 douzèn, 20 douzèn, 60 douzèn valiz bous, akoz de jèn sa yo m fòme a, m ap bay li san ke m pa bezwen endistri, yon machin espesyal pou m bay li. Mèsi anpil, mèsi anpil. M ap mande nou aplodi tèt nou pou travay nou, pou fòs nou, enèji nou bay Donald la, sa fè m plezi, n ap toujou rete konekte, e sa fè m plezi. Pou nimewo mwen, si yon moun ta vle gen nimewo mwen, si w pa memorize l, ou kapab chwazi vini mande m nimewo an, se 47 90 42 04. Ou gon zanmi ou ta renmen al nan maryaj, ou gon staff ki ta renmen dekore, sètadi ki bon nan floral, kèlkeswa sa w vle fè a, m ap fè yon rediksyon pou ou. Si w vle gen inifòm, ou ta renmen pou l pa enpò, avèk sèlman 50 dola, m ap bay pitit lan inifòm nan san m pa pran kòb. Paske objektif mwen, fò m kapab arive sansibilize tout jèn ann Ayiti pou n kapab gen yon demen miyò. Mèsi anpil, mèsi anpil, sa fè m plezi. Merci à Monsieur Frébert qui était là pour... Alors, je vous encourage moi aussi à consommer local, à consommer les produits locaux. Ces beaux vêtements-là, eh bien, vous pouvez les utiliser pour les galas, pour les mariages, pour les fêtes, surtout pour cette fête de fin d'année. Eh bien, c'est spécial recommandation. Essayez de contacter Monsieur Derilius, Monsieur Léon, Monsieur Jeff, eh bien, la dame qui était là sur la scène, eh bien, vous pouvez contacter ces personnes-là si vous avez besoin de pièces pour les fêtes, pour les mariages, pour les galas, tout ça. Maintenant, comme j'avais annoncé, on va accueillir un troupe de danse. Je vais parler de Team Ti Cousin. Je vous demande d'applaudir très chaudement Team Ti Cousin. Voilà. Team Ti Cousin. Et si vous avez aimé ça, je vous demande d'applaudir encore une fois, s'il vous plaît. Merci. Merci. Et là, il y a monsieur Léon qui avait demandé à placer un mot. Et alors, juste avant la présentation du comité qui sera fait par Jeff, mais je passe le témoin à monsieur Donald et à monsieur Léon. Ankò bonswa tout le monde. Bonswa tout le monde. Bonswa. E ke mwen kontan e mwen rejwi lefè ke mwen t ap tande dizayè nou Donald, yon rèv depi 14 an ki reyalize jodi an. Se pa yon bagay ki osi fasil. E gen yon otè ki di, Quelqu'un qui contient n'a jamais faim. E ke mwen kontan nan moman sa mwen aprann anpil de Donald Derilus. E nou swete ke ou va ankouraje l pou rèv sa li reyalize. On rèv depi 14 an ki reyalize jodi an. Nou ta mande chak jèn an patikilye ki la, si w ta bezwen e ke ankouraje li nan sa l ap fè a, nan pwodui l yo, nan konfeksyone, nan sa l konfeksyone yo, nou kwè atravè sal la la, gen yon seri de kat ki an sikilasyon. Pa etone pran youn, epi ke ou kapab antre an kontak ansanm avèk li, pou kapab ede l avanse, pou l kapab reyisi rèv li an, e nou kwè ke lè w fè sa, ou ankouraje l, li menm li kapab fè plis bagay ankò. Se sèlman sa ke mwen kapab di nou. Mèsi deja pou patisipasyon chak moun ki te asiste rèv sa jodi a. Mèsi. Merci à Monsieur Léon. Maintenant, on va passer rapidement avec Donald Derilus pour la présentation du comité et aussi pour les mots de remerciement. Donald, est-ce que Donald est là, s'il vous plaît? On appelle Monsieur Donald Derilus, s'il vous plaît, sur la scène pour la présentation du comité. Est-ce que Donald est là, s'il vous plaît? Voilà. Donc, merci. Merci, merci, cher animateur. Donk, Sa fè m anpil plezi. Konbyen moun ki renmen sa k fèt la jodi a? Konbyen moun ki apresye travay sa la jodi a? Konbyen moun ki jwenn rad pa yo la jodi a? Nan tout modèl sa yo prezante a, konbyen moun ki wè grenn, ki wè pa l la? Gen moun la ki wè senk, gen moun la ki wè, bon, ki wè tout, gen moun la ki wè youn. Gen moun la ki gen yon rad la, li di bon, rad sa m ta renmen mete l pou 25 desanm, m al nan gala. Oh, ebyen, oh. Fè m wè nou, fè m wè nou, fè m wè nou. Ebyen rad mwen pa vann, tout rad yo la, tout rad sa yo la. Donk m bezwen yon moun, m bezwen tout moun, tout moun sa yo la. Vin la, m bezwen, m wè tèl modèl sou tèl mannken, donk fè l pou mwen. Pran mezi m, fè l pou mwen. Ok, afè pa nou, afè pa nou, Mister Clark. So, afè pa nou, so, mwen renmen ankourajman, donk sa fè m anpil plezi. Donk, jodi a, donk, se yon gran jou pou mwen, yon gran jou pou mwen pou m prezante premye edisyon espektak mwen. Malgre ke diskou a pa t fin byen pase, nou konnen sa bagay la ye deja, donk m gon strès ki anraje, ke m gon limyè nan je m ki twouble zye m. Donk, jodi a, pwojè sa, sa k fèt la jodi a, donk, se yon fyète pou mwen pou m prezante nou moun, komite ki ede m reyalize pwojè sa jodi a. Mèt Maurice Joseph Léon ap parèt an dezyèm, kote Mèt Maurice Joseph Léon. Nou gen Saphira Noël, Saphira Noël avèk nou. Nou gen Mesye Jean Claude Jefferson. Moun sa yo se pyès orijinal sa k fèt la jodi a. Nou gen Samy, Samy Production ki avèk nou. Nou gen ankò, nou gen Watson Juré. Nou gen plizyè lòt moun ankò, nou gen plizyè lòt moun ankò. Donk, e moun sa yo, mesye Mèt Maurice Joseph, Mèt Maurice Joseph Léon, e mesye Jefferson Jean Claude, e Saphira Noël, moun sa yo se kle, se pyès prensipal sa k fèt la jodi a. Donk, nan tout sa on moun ap fè, ou pa ka fè l pou kò w. Fè l pou kò w, sa trè difisil e w ap jwenn echèk ladan l kanmenm. E sa p ap janm rive, sa p ap janm rive lwen. Donk, se yon fyète pou mwen, se yon fyète pou mwen pou m avèk nou jodi a e pou m reyalize rèv sa. Sa se yon rèv mwen genyen depi lè m t ap fè segond. Donk se te toujou rèv mwen, sa e lè m te kòmanse ap rantre m nan fè mòd, nan kreye e nan fè sèvo m travay pou m ap inove avèk kouti la. Donk se depi lè sa, se depi lè sa m gen rèv sa e m te toujou di mèt a dènye tan, mèt a dènye tan fò m reyalize rèv sa kanmenm. Donk e mesye Jefferson e m ap pase w mikwo a, donk anpil pawòl ki pou pale. Bonsoir tout moun. Bonsoir. E mwen felisite tout moun aswè a ki prezan sal la pou vin ankouraje Donald Derilus. E on gran mèsi. E lòske nou wè on jèn konsa li menm l ap evolye nan mond sa, e fò nou menm nou ankouraje sa. E m wè mesye Donald fè on gran erè. Gen on gwo moun la a nou bliye remèsye. Se mademwazèl Rose ki pa t jamè e neglije apèl nou a tout lè ke nou bezwen sèvis li. E n ap mande yon gwo aplodisman pou madmwazèl Rose ki fè gwo travay sa pou Donald. Se pa peye ke nou peye l pou l fè sa. Li bay patisipasyon pa l jan l kapab. Menm jan nou tout nou bay patisipasyon pa nou jan n kapab. Sètadi ke yon gran mèsi avèk madmwazèl Rose ki ban nou gwo aktivite sa ki pou makiye mannken sa yo e penyen mannken sa yo, si nou wè e bouch mannken yo byen bèl, se madmwazèl Rose. E gen moun la ki pa ka konn, ki ka pa konnen Rose. Si Rose ta tou prè a, li ka jis moute e podyòm nan pou yo ka wè e Rose moun sa ki makiye mannken sa, mannken yo. E men sa ke nou t ap di. E si tou fwa on moun ou vle ankouraje Donald Derilus, e n ap jis kite kowòdone ou kowòdone Donald, epi kèlke lòt kowòdone tou, e ou bezwen youn nan modèl de rad sa yo, ou ka kontakte Donald Derilus, epi li menm, li ka konfeksyone rad sa yo pou ou. E nou gon bagay nou pral fè la ki vrèman espesyal. E sa ke Donald fè la, se pa okenn moun kòmsi ki ba li èd, ki ba l sponsor ke pou l fè l. Se li menm avèk nou menm ki bay patisipasyon pa nou jan n kapab nou fè l. E nou gen de anvlòp la, n ap jis pase l, moun ki vle pran yon anvlòp si l vle bay yon patisipasyon kounye a, oubyen aprè nenpòt lè, li ka jis mete yon sa l vle ke nan anvlòp la pou ankouraje jèn designer sa. Nou konnen deja bagay yo ye vrèman difisil, se vre, men ann fè sa, moun ki ka ankouraje designer a, n ap jis ankouraje l. W ap jwenn youn nan mesye oubyen nan mademwazèl ki avèk mayo designer, mayo blan ki make designer Donald la. W ap jis pran yon anvlòp si ou vle ankouraje l kounye a, oubyen si se aprè ke ou vle ankouraje l, ou ka toujou ankouraje l. Mèsi. Bonsoir. M di gran mèsi, gran mèsi a tout moun nèt an jeneral, espesyalman Hakim e Evens, gran mèsi paske yo sipòte nou nan mwayen pa yo, nan fason pa yo. E gon gran moun la, m ta renmen l monte, on gran, on gran, gran, gran moun ke Bon, si l wè m konsa, e pa fason tout moun wè m bèl. E l ap moute, e li chita la. Peterson, Peterson silvouplè moute. Paske m pap di yon moun Peterson voye nou, waw. Peterson nou pa t panse sa. Nou pa t panse sa, n ap di gran mèsi silvouplè medam. Aplodi Peterson! Jonathan ankò n ap di w gran mèsi tou fè prezans ou la Jonathan. Ou lage nou nan wout. Men Donald pa kanpe. Nou kontinye. Jonathan w ap moute sèn nan. Aplodi Jonathan! Ok. Mwen kontan e Peterson ki fè yon gwo travay. Mwen menm pa t espere sa. On gason, waw! Li fè nou tout fre. Nou di Donald pa tèlman gen gwo mo pou l ta remèsye tout moun ki la nèt. Paske pou Donald ta remèsye chak moun la, l t ap pran twòp tan. Men, nou di tout moun gran mèsi pou bagay sa fèt. Nou mache anpil, solèy la cho, nou gade sa an gran remèsiman. E n ap di tout moun mèsi, mèsi. Aplodi Donald. Aplodi Donald ankò, aplodi Donald ankò. Paske mwen m pa kwè sa. E nenpòt moun tou yo pa janm kwè sa ke Donald fè a. E se pa mwayen n genyen, men n fè l jan pou n ta fè l la. Se poutèt sa m di nou aplodi Donald ankò e gran mèsi. Dakò, mèsi. Mesye Maurice. Bon, se pa fini. Sa ki fèt jodi a la, se pa fini. Gen kontinite toujou. E m kwè ke si nou ta vle yon bagay ki pli gran, ki pli bèl ke sa ki reyalize jodi a, se ankouraje Dizaynè nou Donald Derilus. E se pa sèlman e ke nou sot wè e ke nan defile a nou wè bèl kostim, wòb, mayo, epi tou bèl valiz, epi sandal. E nou ta swete ke chak jèn, olye ke pou ta pèdi tan w dans le vide, pèdi yon ti tan pou aprann yon bagay pou lavi w. Mwen menm jodi a la m sot tande temwanyaj Donald Derilus, mwen menm lè mwen t ap fòme tèt mwen pou mwen sa m ye jodi a, gon epòk manje te liks pou mwen. Lè manje te liks mwen, pa paske m pa t ka jwenn manje pou m manje, Men gen de sakrifis ke mwen te konn fè, mwen pa t gen tan pou mwen manje. Paske sa fè m santi ke a laj de 14 an, pou yon jèn gen yon inisyativ konsa, men se jodi a pou rèv li a reyalize. Nou kwè ke pa gen anyen ki fasil. Tout sa w vle reyalize nan lavi w, se pèdi yon tan pou sa. Paske jodi a mwen menm ki akonpaye l la, demen mwen kapab pa la, men petèt se ou menm ki kapab yon soutyen pou li, ki pou ankouraje li nan sa l ap fè a. E ke pandan enjenyè a sot pale, paske Labib di ke sa w bay avèk men dwat, men goch pa gen dwa konnen l. Sa w bay avèk men goch tou, men dwat pa gen dwa konnen l. Men malerezman, si w vle ankouraje jèn sa pou li kapab avanse pli de lavan, ou kapab pran yon anvlòp, ou kapab ankouraje li avèk sa ke Bondye konfye w. E m kwè ke n ap retounen nan Labib ankò, li di ke moun ki bay la, se li menm ki beni. Se pa moun ki resevwa.